Mezanmi guys depi lè diva Queen Rutshelle fin anonse nouvo album ni an se konsa entènèt la tou wouj. Queen nan mete yon lòt update nan bagay yo li vin avèk nouvo bagay pou fanatik li yo pou tout moun ki renmen l yo an nou gade ansanm abòne pataje pou plis videyo. Oh my God, thank you so much. Kòman sa ye wi, sa ye. E sa ye wi, e sa ye. Nou pral wè koze. Nou pral tande koze. Jekins, nou pral tande koze. Hein? How are you? Mwah. Good, chéri. Mwah. How are you? Looking good. Like always. Thank you, chéri. M bon, ebyen m just vini. M bon. Of course. M chita. Yes. C'est moi. Ou se premye fi ki ap pèfòme nan Soup and Champagne. Sa pa t janm fèt avan. Premye fi. Sa se yon moman istorik. Kisa sa vle di pou ou menm? E kisa ke piblik la dwe atann li de ou nan sware sa? First, it feel amazing. And this is not the first time epi moun di, oh, you're the first female artist that's gonna perform in that event, in that event. And they say, how do you feel about it? I think it's an open door. Yes. And I'm so grateful that yo panse avèk RG Ben ane sa, paske depi Rutshelle fè l, yo ret an rele yon fi, epi l pral otomatik pou tout lòt fanm yo patisipe nan Soup and Champagne. Yes. And I'm so excited. This is the first time and I can guarantee like everybody k ap vini nan show sa. You guys, paske sa m fè, m toujou pèmèt ke mwen bay yon show a chak performance. M pa just vini epi m di moun yo kite konpa mache oubyen kenbe. Lè w vini, ou vini nan experience. Every time I'm performing, I make sure that when you came, lè w al lakay ou di, oh, I didn't expect that from her. So mwen make sure that ou viv yon experience from the first song to the last song. Or lè m ap pale a piblik la, it's always different. So I think that si w ap vini, e ou pa gen chwa pou pa ta vini nan Soup and Champagne ane sa, you're gonna have an amazing experience. Oh, kanpe la, kanpe la. What? Hello Messi! Hello Messi! Hello Uncle Kenji! Hello Gele Jérôme! Tati Mendel! Hello Bestie! Hello Bestie! Lò gen Bestie! Ou pa konprann, si w pa gen Bestie, soti nan live la. Hello le peuple, hello le monde, hello le maman. Ouais! Je vous... Les émotions ont rallumé ma flamme. La rebelle, elle, m'a appris à me relever encore et encore. Ceci n'est pas un retour, c'est une ascension après la tempête. Et quoi qu'il advienne, the 12 era commence. Ladies and gentlemen, welcome to my new era.